de malere, gen de nèg ou wè k pa gen kòb Bondye mete sou wout ou. Se yon fiti milyonè l mete sou wout ou wi. Se yon fiti bòs, yon fiti bilyonè Bondye mete sou wout ou. Depi w wè nèg sa gen objektif, nèg sa gen detèminasyon, li gen rèv, li gen plan, nèg sa sou wout siksè, l ap travay pou sa, l ap dòmi ta, l ap leve bonè, e li mete w nan plan l yo, se yon fiti bòs ou gen nan men w. Menm lè gen nan yo ki engra, lè l rive pi devan, li ka lage pye l lè nou fin rive ansanm. Men sa ki gen larekonesans, sa ki gen konsyans lan, lè w rive avè l, se yon fyète pou w di w se yon madan entèl, ou se yon madan bòs, paske nou sòti lwen ansanm. Ou pa oblije al pran yon bòs ki tou genyen non. Avèk lajan l lan, li panse l ka moute sou ou jan l vle non. Avèk de twa mil dola, avèk de twa san dola, li panse l ka moute sou ou jan l vle non. Ki p ap menm respekte w mete sou li non. Ou ka pase mizè avè jan de gason sa yo. Depi w wè nèg la gen detèminasyon, li gen rèv, l ap travay pou sa, moun nan sou wout siksè, ou wè moun nan vle rive. Moun sa ou ka pran pasyans pou li, ou ka pran yon ti pasyans pou li. Lè nou rive ansanm, se yon fyète. Konprann? Se si w nan relasyon avè moun nan, ou wè l pa sou anyen, li pa chèche okenn fason pou l defann tèt li, la ou ka lage pye w. Men depi w wè moun nan ap travay pou sa, moun sa ou ka fè wout lan avè l. Ou pa oblije pran yon moun ki tou genyen, ki panse sou lajan l genyen an, li ka moute sou ou jan l vle.